Men li menm, bò kote pa l, li gen opinyon pa l, li gen volonte pa l, li gen karaktè pa l ke m pa gen dwa minimize. Li deside pa jwe a Roody, li deside pa fè anyen. Donk, e m pa ka kont sa. E men fò m di w ke men mwen open pou kèlkeswa sa k ta ka fèt ansanm avè l pou nou fè kòb. Sa ki enpòtan nan fen istwa a se ou byen mwen byen. E anpil moun fè l, anpil moun mete tèt yo ansanm, Barikad kite opòtinite sa pase a Rockfam, anpil moun kite opòtinite konsa pase, men menm m pa t vle kite yon opòtinite konsa pase. Gen DG Patrick Moussia ki te mete yon chèk blanch devan nou pa egzanp pou nou fè yon toune nasyonal ansanm, men li te refize ak staff li. Donk m pa kont sa, men sa pa anpeche ke m kontinye fè siksè pou kò m. Se pa fè toune nasyonal avèk Rutshelle ki ta pral fè m vin yon pi gwo atis. E m panse ke mwen nan nivo kounye an la, m pa depann de pèsòn moun. E m pa kwè li menm tou li depann de Roody pou l fè nenpòt ki bagay. Donk nou se 2 gwo atis ki ap fè afè nou nan kote pa nou. Ou konprann? Donk chak moun gen liy yo, chak moun gen direksyon yo. Donk li sou bò pa l ap frape, men m sou bò pa m m ap frape, lavi kontinye epi tout moun ap byen pase. So sa vle di ke si gon chèk ki tonbe la pou ou menm avè l fè yon mizik ou duo, ou pou sa, Jaz Comic? Zanmi ban m di w yon pawòl. E m s on nèg, fò m gran nèg. M fèt pòv, m p ap mouri pòv. M p ap refize lajan depi lajan pa sal. Depi m ka travay. M pa bezwen moun fè m kado kòb.